E menm jan an, piblik la gen lajan, y ap fòse sa, y ap fòse pran sa, tankou piblik la ap fòse pran sa ki gen lajan. E sa k pase la. Al nan VAR, w ap wè nèg yo te gentan di, montre w ke yo, y ap retire kòb nan pòch yo. M pa t wè sa, m pa t wè sa, m pa t wè sa, m pa t wè sa. Sa vle di s on kout kòb ki bay la, ki fè tout deblozay sa anba live la la. Gen moun anba live la la, m konnen y ap vote pou kòb vre, wè la. Yeah, yeah, gen moun anba live la k ap kon, wi. Toto, nèg sa yo fin pale, ou ka kite m di. Men se sa, Sendomeng yo, nèg zile yo, nèg diri a zile yo. E, ban m di nou yon bagay, mesye. E, lè w ap byen gade, e ke, gade ki. Yo genlè panse ke Ayiti, talè, w ap fè m bege kounya. Ou genlè panse ke Ayiti pa gen diri a ze tou. Wi, se sa yo panse. Wi men, ou gen pou wè menm jwenn yo pa gen diri a ze a non. Wi. Bandi nan mouda nèg yo ye. Medam mwen yo ap voye yo pou mwen, medam mwen yo Sendomeng yo ye. Gon koneksyon. E, ban m di nou. Wè, gade yon bagay ki fèt la, n pa konprann. Nou ta moute sou live la avèk yon fon wouj. Gade fon m lan pou wè. M moute a yon fon wouj. Tankou, m nan kè medam yo, medam yo nan kè nou. A ki fon n moute? Ou kwè nou pran 2 foto nou mete dèyè a, bouch nou reprezante menm nou menm. Bouch nou parèt byen long nan foto yo. Gade, gade pou wè foto a. Bouch nou kouvri foto a. Gade medam yo mete yon fon jaune, nou mete yon fon wouj, gade ma e koulè wòb ki sou yo a. Tankou nèg, tankou la, ou konn lè moun nan mouri epi yo mete foto moun nan. Si m tap dòmi menm kote avè nou m pandan sou foto nou, m te ka mouri nan kay la mesye. Fèt atansyon. Retire, retire. Sa pa bon, sa pa bon. Sa pa bon. Bon, ok, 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 ok. Bon, E pa bliye mezanmi tout sa k kòmanse sipoze pran fen mezanmi. E ti John mwen yo, ti John mwen yo gentan gen ase bagay nan men yo pou yo enjoy yo, pou yo layite kò yo pandan semèn nan la. E ti mesye pa bliye, e konsèy mwen gen pou nou, sa se bon konsèy, pa janm tankou, kòm se yon deba k ap fèt, nou ka voye ti wòch antre nou bagay sa yo, but pa janm antre nan goumen pou fanm. Èske w konprann? Bon, e pa sa, non m konnen nou pa fè sa, m byen di, m konnen nou pa fè. Se yon deba k ap fèt la, tout nèg ap met may pou nou. Toto, men ban m di w, ok, men si yo vin tire kou sou nou, kounye a, kisa ou vle pou n fè nou menm? Non, si nèg yo tire kou sou nou, e bat yo, sa e prensip. E pa tire kou, e pa tire kou, m ap bat nou mesye, m ap bat nou, m ap bat nou. Toto, Toto, m pral di w yon pawòl. Ou wè se yon bagay, nèg sa yo, tande m, tande m, tande m, pa fè m tenten konsa. Nèg sa yo, ou pran sou live la, se pa nèg ou te sipoze pran. Live ou an pap janm fini. Ou konn poukisa? Nèg sa yo se enbesil yo ye. Yo pral di pou medam yo reponn yo wi anvan. Wè, men menm m gentan poze m. M gentan poze m, m konn repons lan. Ban m di w, gade yon bagay malelve yo fè la. Tankou la, nèg, tankou la, nèg k ap bòykote nèg. Men menm m pa renmen bòykote fanm. Sa yo fè? Chak lè w pale, yo mennen sijè a toujou. Sa vle di, li Yo pa vle yon fen, yo pa vle fen. Non, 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 non. Si se pou mennen sijè, bof. Nou tou lè de, nan tou lè de kan, e pa mennen mennen m la ankò, non, nou. Wi, yo plis mennen l, yo plis mennen l. Nou tou lè de kan yo fè sa, mesye. Nou tou lè de kan yo fè sa, mesye. Pa fè sa. So, mezanmi, fòk gon konklizyon, fòk gon konklizyon. But, jan m di nou an, m twouve sa trè, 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 trè bèl, le fè ke kòmsi nou tout la se marasa. Konprann nou. Mwen menm tou m son marasa. M pa ka ban nou manti. Dayè anpil moun pa t konn sa. Èske n te konnen m son marasa? Men m te manje pa m nan nan vant. Pou jiskaprezan m gen ti gou a nan bouch mwen la. Toto, ban m espli, ban m tou. E pa blòf non. Bon, tout sa w di enpòtan. Ban m tou fè mesaj sa pase, silvouplè. Ok. E pa sèl lè yon moun fèt a 2 li marasa. Gen anpil manman ki fè pitit, youn sòti epi yo toujou ap wè lòt la nan dòmi. Lè konsa l bay Lè konsa li konn bay lòt la pwoblèm. Jan w wè n alèz la. Jan w wè n alèz la, li konn vin ap anmègde lòt la. Sa k mouri an konn vin ap anmègde lòt la. Te mèt moun yo pran l pou blag, men m trè serye la. Ok, ou mèt ale. Ou mèt ale. Li fò ou fè remèd pou yo mete marasa yo nan plas yo. Kit ou fi. Pa m nan fè tout nan plas li paske mwen menm m pa janm wè pa m nan nan dòmi. Non, fòm ou regle sa pou ou Toto. Oh, ok, ok, ok. Ou gen gran fanmi Toto. Talè, talè, tande m, tande m, tande m. Jiska prezan ke nap pale a la frèm. Nèg yo pa konn anyen nan fanm nan frèm. Ou pa jan yo zo maten midi swa bat laponyèt ou fè nèg yo fòt kòy pou ou. Bat laponyèt ou maten midi swa. Wi, fè yo fè yon ti kanpe pou ou. Mèg yo frè, men sa fè y ap fè tout bagay sa, yo pa konn anyen, anyen, anyen nan fanm. Menm gwo bòbòt yo, yo pa konn non menm. Wi, nèg yo pa konn gwo bòbòt vre non. Fè yo fè yon ti kanpe. Men marasa ap goumen anlè a, welele! Nèg yo kanpe. Nèg yo zo men. La pral fin avè yo men. Gade men yo. Men, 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 gade. Oh, nèg yo konple, oh, nèg ap byen pase la. Yo vle kanpe anfas nou. Y ap dupe. Yo vle kanpe anfas nou. Ey, y ap dupe. Men nou gen nan men nou mesye. Pa dòmi. Jwe pou n genyen sèlman. Ey, yo frè m. Men sa engra yo pa vle wè a. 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 So yeah, anben, anben mesye, banm fè konklizyon nou. Mezanmi pa bliye mezanmi, si gon moun la ki bezwen Filtex! Si gen moun la ki bezwen Filtex, ekri m. Si gen moun la ki bezwen fè dosye nan bay imigrasyon, ekri m. Si gen moun la ki bezwen fè azil, moun ki nan pwoblèm yo nan moman ki bezwen fè azil, m gon moun ki la ki trè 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 rapid, k ap jere sa byen rapid pou nou. Si gen moun la ki bezwen fè bagay ki gen rapò a maryaj, e aplikasyon tps, kite yon mesaj pou mwen epi mwen m aprè aprè live la m ap reponn ou. So yes, e medam mwen yo m pa bliye nou jodi an la nou make nou make medam yo sot fè m yon sipriz la, yo menm fè m kriye talè a. Ou konprann? Sa rive m 2 non sa rive m 3 fwa nan live deja. E men se 3 emosyon diferan. Te gen yon premye se te tris li tris, li te tris. Dezyèm nan se te yon patnè ki t ap jwe yon mizik ki te fè m sonje papa m. Epi nou menm ki vin fè yon bagay ki gen rapò a lanmou avèk viv ansanm, sa te vrèman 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 fè m plezi. Mèsi pou bèl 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 jou sa nou fè m pase. E ti mesye ban m di nou, e jan m wè bagay la la mesye, m poko ka livre pitit fi m nan, se pitit fi m yo. So m ap swiv nou toujou, m gen kèk ti fo kont sou TikTok yo la. M pral vizite, m pral vizite paj nou, m pral vizite nou lè n nan live pou n pa konn si m ap gade nou. Ou konprann, pou m byen gade nou pou m konn kisa n ap regle. Epi mwen menm m ap fè yon live, mwen menm m ap rele nou nan live yo pou m pran yon desizyon final pou m konn kiyès nan 2 ekip sa yo, sa vle di nou gen pou nou refè yon live ankò pou m konn kiyès nan 2 ekip sa yo ki merite, ki merite medam yo. Konprann? Medam nou gen yon bagay nou anvi di pou nou konkli? Papi, dirèkteman, ou pa oblije fè yon lòt live pou gen konklizyon, paske je suis prête moi même. Ok, ok. E ou menm tou? Bon, ouais. Ou nan menm avi? Ok. So, e nou vle pran yon desizyon la? Yeah. Medam yo radikal. E pitit papa yo ye. Ok. Pale non, n ap tande nou. Mesye, e sa k ka bwè dlo, bwè dlo. E sa k ka kenbe kè, kenbe kè. A se jan m wè bagay yo pral tonbe la, bagay yo genlè pral mabyal. TJ! Ba yo, Miss B, a ki la? M gade, bagay yo pral mabyal la. Aranje nou. E medam nou mèt pale wi. An gwo, si m ap fè yon konklizyon, m panse ke tout sa nou di yo mèsi pou, kòman yo di mo a? M pa sonje mo a, men mèsi pou konpliman yo, vwala. Pou konpliman yo, mèsi bokou. Mwen menm ansanm avèk sister, si n ap gen pou n fè chwa de yon moun, m panse ke fò paran nou ta fyè de moun nan. Sa vle di ke m pa di paran m p ap fyè de nou menm non, men fòk paran m fyè de moun m ap reprezante pou li an. Paske gras a Dye, yo mete nou lekòl, nou tèmine, nou etidye, malgre nou poko fini, men la, poko fini an pa gen anyen ki gen rapò ansanm avèk yon moun. Men, moun ki vle vini anfas nou an, fò m wè kisa w ka reprezante. Fò m wè a l'avenir kisa ou ka ofri, pa a fanmi m non, men avè m kisa w ka ofri. W ap byen pale la pitit fi m. Sa yo, pou mesye Ayiti yo, sensèman, dirèkteman, Yo pa ka pot anyen? M pa t ap chwazi yo. M pa t ap chwazi yo. M pa bezwen bay rezon an, se pèsonèl antre nou menm. Pou mesye marasa mayo jaune yo, sensèman, avèk kè ouvè, sa k fè m pa t ap chwazi nou, se paske fason nou pale a, nou pale pou nou pou fè nou plezi sou live lan. Men pou fè plezi aprè, nou pa pale pou fè plezi aprè. Donk nou pale dans le présent vrèman, pa pou le passé. Donk mwen menm m ap chèche on pase, on futur m konnen ki ap vrèman agreyab. Se sa nou vle, se sa nou bezwen. Donk m pa bezwen, ok, nou pa bezwen bay agimantasyon, se konklizyon. Non, non, pa, nou pa bezwen agimante, ou konprann. Se sa, m pa t ap chwazi youn nan nou, pa Men nèg a mouchwa ap kriye, men nèg a mouchwa ap kriye, mezanmi, men nèg ap kriye, mezanmi, nèg ap kriye. Mezanmi, si w pale baz, lòt nèg ap oblije pale tou. Oblije, oblije, oblije. Ok, ok, ok. Ann kite, ann tande yo kanmenm. Nou pa bezwen reponn medam, paske nou pral fini. M pral fèmen live lan pou m reouvri live lan byen rapid ankò. M ka pale? Yeah, wè, n pale, ou mèt pale. So, se vèsyon pa medam yo. So, m pa kont avèk sa ke yo di a. Men gon bagay ki toujou di pou lite. Sa ka rive yo gen dwa toujou di ke yo pa bezwen youn nan nou. Men gon bagay ki di lite. Lite, gon jou l ap jou pou ou. E sa m te vle di. Alèz, alèz, alèz. Sa k pa genyen yo ap mete yo. Toto, m pap di anpil pawòl non. Lè w fin pale fò m di yon pawòl. M pap di anpil pawòl. Mwen menm, m se nèg, m se nèg, m konn dòmi grangou lè m Ayiti, m leve vant plen. M pa bezwen di w anpil. Gen espwa. A di gen anpil espwa la. Pi gwo pawòl la m ap di, byen petèt, espri ki genyen jodi a sou medam yo, antite ki sou yo a, ka fè yo fè retrè pou yon pakèt rezon akoz de nèg yo pou yo pa touye nou yo oblije di pawòl sa pou nèg yo pa touye ou konnen lè wap pale nan lasosyete gon jan pou pale si ou pale yon jan nèg yo ka Pran sa pèsonèl ou konprann nou oblije jere nou yon jan nan live la. Jere nou Non, e pa bagay pèsonèl, yo konnen bagay k ap pase la. Epi, epi talè, talè, an palan de sa. Non, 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 Api, api, eskize, marasa yo, silans. Mesye sa yo, ou konn youn nan bagay ki fè m pa t ap janm chwazi yo, yo pa baze sou nou vrèman, yo baze sou polemik lan, sou mesye sa yo yo baze sèlman. Nou pa gen pou n baze sou yo. Nou pa gen pou n baze sou yo. Se pa polemik. Men m ap di w, ok, talè, talè, talè. Yo enpeche, talè, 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 talè. Yo enpeche nou. Paske nou vle, sa nou vle a nou pa kapab, yo enpeche nou pase. Nou oblije fokis sou yo. Nou kapab, nou ka, nou menm tou nou ka wè sa, e de ti komik ki la. Pwoblèm nan sa, e de ti komik. E bon ankò, non frè m. Ban m di nou yon pawòl, eskize m wi, depi talè a moun anba live la. Mele wi. Talè eskize m wi Toto. Toto, but m pa konn pou lòt moun. Ou fè live 3 jou deja, m pa konn si w pral jwe bagay sa yo, m pa bezwen konn sa w pral fè. Eskize m. E mele m mele. Eskize m wi. E m pral di w yon gwo pawòl. Ou wè souri m? E souri m ki ka fè m pale pou medam yo. Like, si m pa souri m pap ka pale pou medam yo. Si m pa gen kè kontan, m pap ka janm sot ap pale de medam yo, m pa ka pale de yo. Fò m souri pou m ap pale. Fò m souri pou m ap pale. Tout moun k ap di m ap souri, souri m se pi gwo efè m nan lavi m. Like, ka gen yon bagay ki rive m, e souri, ou wè m ap ri, hahaha, ou pa konn gen yon moun ou wè, bagay e ri l ap ri. Sa vle di, e mwen menm sa. Se pi gwo fòs nou sa. Pandan n ap souri, n ap pale pou n di. E m sonje, nou toule, gen tout, gen, m sonje, men menm avèk misye, gon, avèk yon zanmi m, nou t ap pale ansanm. Pi gwo pawòl zanmi m nan di nou. Misye di nou konsa, e, yon jou, bagay yo ap chanje pou nou, wi marasa. Pawòl gen pouvwa, efektivman. Ann t ap bwè konyak, yon ti konyak n ap bwè menn. Mesye silans mesye. Mesye silans. Mesye silans mesye. Twòp pou mwen. Twòp pou mwen. Mesye ok, li bon, li bon la. Kontinye bwè konyak nou mesye. Gade kaka menn. Non e men e les filles. Yeah, ok. So, medam yo, medam yo gentan, bon, e pa konsa m ta swete bagay la pase, paske m son moun ki toujou renmen kite bagay la pran tan l, pran san l. Bon, kòm ti mesye yo di se paske ou pa vle touye, lòt nèg yo touye yo ki fè nou pale konsa, paske nou pa vle gen diskisyon antre yo. Ou konprann? So, Paske, sensèman avèk kè, sensèman avèk kè, si m t ap chwazi, pa paske m vle fè yo plezi non, men si m t ap chwazi, chwazi, m pa t ap pran mesye mayo jaune yo. Ok. Menm nan Èske, dòmi. E, e, e.